Se sa sèlman l fè. Nou jis ap kritike, nou kanpe anfas tout bagay ke yo pwopoze, alòske nou pa gen solisyon an nan men nou. Èske n sonje mwen menm, pa egzanp, m pa t janm pwone pou ta gen yon fòs etranjè ki debake ann Ayiti, m pa t pwone sa. Men m t ap ankouraje lapolis nasyonal pou m wè kisa yo te ka fè. Bon, lè m gade m wè polis la prèske fon sèl ak bandi yo. Kisa w pral di m kounye a? Kòmsi m tèlman nasyonalis, m patriyotik, eksetera, epi ou konprann, epi m di non, m pa dakò etranje vin nan peyi a, alòske bandi yo menm kontinye ap tiye moun. Y ap kidnape moun. Ou dakò sa? Ah la sosyete, ann serye. Men Kolosye, m renmen lè l di sa, ann serye. Sa vle di ke ze pa poul, tande byen. Mèsi. Sanon, tande wi. Kòmsi nou, men franse, make sa, pran sa fè tiktok avè l. Ti John, tounen sa pou peyi a. Mèsi Jean Carel Cyprien, tande wi. Dè demen, branche radyo Karayib. Wè m di Karayib e li t bay nouvèl de maten. Ronik, branche dè demen. Widly Joseph. W ap kòmanse tande depi nan Karayib pou jiskaske nèg yo rive nan aswè. W ap tande yon pakèt radotè, betizè, fo politisyen ki tonbe vin blablaba nan radyo, nan tout espas yo, sou pretèkstan ke yo se nasyonalis, yo se bon patriyòt. Ou konprann sa m di w, yo se bon patriyòt, yo se nasyonalis, yo pral kanpe anfas lide pou Kenya vin pran tèt yon fòs miltinasyonal. Ou pral tande sa dè demen. Men menm moun ki pa vle ke Kenya vin la a, pa egzanp, yo pral pale w de kisa? Y ap pale w de souverènte, fyète, enjerans, endepandans, alòske jisteman, en, moun sa yo bliye ke sa fè kèlke tan n pèdi bagay sa yo. Exumé Benel, tande byen wi, se pa kòmsi mwen menm pou risk m pran sou vi m, deplasman m limite, m pa kwè blofè sa yo renmen Ayiti pase m non, Frankel Morisseau. Men dè demen ou pral kòmanse wè yo nan tout medya k ap pale, nan tout espas piblik, make mo sa yo, hein, Laurore Basquin, yo pral kòmanse pale de enjerans, endepandans, yo ap pale w de, kisa m sot di ankò? Fò m note sa m ekri yo pou pa fè m bliye. Tande byen, fò n kòmanse note yo wi. Dè demen maten, ou pral tande nèg sa yo nan tout medya, Marie Mona Voltime, k ap pale w de, sa m sot di talè a, souverènte, wi, souverènte. Yo pral pale w de endepandans. Yo pral pale w de fyète, de libète. E l pral pale w jisteman de enjerans. Enjerans. Alòske sa fè kèlke tan n pèdi bagay sa yo. Se pa avan yè m t ap fè yon emisyon m ap di nou ke menm polis nasyonal nou se pa nou ki jere l. Ou pa t konn pati sa a? PNH la jere pa Lèzetazini, le Kanada, Lafrans. Èske ou pa t konn sa? Sa vle di ke lè nèg yo ap pale w de kesyon enjerans, Leblanc Fritz, linèt mwen la wi. Sa fè kèlke tan, gen anpil pale pou yon kesyon fòs etranjè ki debake an Ayiti a. Lèzetazini, Kanada, yo tout ap rale kò yo. Alòske, peyi a menm, moun ap mouri ladan l, kidnaping yo tounen pi rèd. Menm nèg politik yo, gon mouvman pèp la inisye ki rele Bwa Kale, yo fon jan yo kraze l. Yo planifye a dè jounalis ki tonbe krache sou mouvman pèp lan pou yo ka kraze mouvman an, yo banalize l. Moun sa yo jwenn enterè nan kidnaping nan. Yo jwenn erè, enterè ladan l paske, bon m di w, m te pran egzanp Anèl Belizè. Anèl Belizè atake mwen ma Mòvann paske n ap pale de kesyon Bwa Kale. Depi lè kidnaping retounen, èske w tande Anèl pale de kesyon sa a? Ann reflechi, Lolèt Jean Louis. Paske se pa kont ke m gen ak pèsonn. Men nan moman difisil sa a, pa egzanp, Laplanta ti grajè l t ap bò lanmè nan lè sa a, ap byen pase ak ti boubout li. Men kounye a l tèlman atake moun li pè. Sa vle di kisa? M s on nèg, m pa dòmi anpil. M pa manje nòmal. Bon menm lanmou m pa fè, m pa fè byen. Tèlman m domine pa sa k ap pase nan peyi a. Ou ka pa konn sa, ou ka pa konprann sa non plis. M pa dòmi anpil. Sa fè kèlke tan. Legliz vin yon sib pou bandi yo. E de fèt maten yo kidnape 2 moun ki pral legliz. Tande wi, maten an la yo gentan kidnape 2 moun prèske anndan legliz la menm yo antre pran yo. E jodi an, youn nan kote ki vin retounen jan l te ye avan episant kidnaping nan se Dèlma, malerezman. Dèlma retounen jan l te ye avan an, kòmsi basyon kidnaping nan, sant kidnaping nan. Suzette Pierre, Men rezilta a se kisa l ye? Paske n te chwazi kanpe pou van Bwa Kale a. Se sa k fè maten an m fè yon piblikasyon, gon zanmi m di non, misye gentan fache l joure m. Ou pa bezwen joure m paske w fache, ou gen dwa pa dakò avè m. Frantz Sanon, ou pa oblije dakò avè m non plis. Dayè se yon peyi ki an difikilte, nou tout ki se Ayisyen n ap chèche pou n wè kòman n kapab sòti. Amwen ke ou menm ou pa chwazi pou n sòti kote n ye a, Edith Clément je te salue. Si w pa chwazi sòti kote n ye a, ou ka toujou, tout bagay moun di oubyen pwopoze, epi w kont li, ou kanpe anfas li. Men kite m di w yon bagay, Ayiti, se pou nou li ye. Daniel Modeline, Nerline.